Cheri. Bebe. Ou sonje sa n t ap pale a? Pwomès ou te fè m nan. Wi. Jodi a m vle w reponn mwen sensèman. M vle nou marye. Bebe, ou serye? Wi. Cheri, ou konnen tout vi m se ou menm. Depi w vle marye avè m, ou deja konn se wi. Mèsi pou rèv mwen ou pral fè reyalize. Paske ou konnen w se kè m, ou se vi m, ou se tout mwen menm. Bon wi cheri, ou konnen ou se sous enspirasyon m. Si w pa la, kòmsi m pa egziste. Gade gazman! Se lanmou k ap fèt bò isi a. Ti Dous menm pa t janm konnen w te konsa mèt la. Manzè w ap gade la mèt la. Manzè gen 5 nèg nan bouk la wi. Manzè a ti Jak, ni a ti Andre, la Black Joe, la Black Homme wi. Hein? Serye bebe? Cheri, se pa vre. Kounya marye w pral marye la wi Ti Dous pè. M pa menm konn mesye a non. Gade Just Bot. Monchè ann ale tande! Ou pap kite vye fanm sa mèt! Hein? Oh yon fanm k ap mache bay! Hein? Sa vle di ou kwè l ke mwen? Hein? Lage l! Men twòp nèg. Hein? Ann ale men! Ou konnen w. Mèt la, fanm sa te ka fè w kouri mèt la. Fanm sa e nèg l ap mache leve mèt la. Fè w kouri mèt la. 5 nèg ou di m wi, 5 nèg wi. E sa m konnen mèt la. Anmòrèz pa konte. Hein, sa w ap bay la ti frè? Hein? E ou gentan vin sove. Ban m non manzè menm byen, ban m non l byen m ka konn non l. Ya la manzè rele men nou pa konn manzè menm. Kèt, non monchè, moun sa m ap di w lan la e pa konsa l rele, e Jessica moun m ap pale w la. Ah konsa w kraze maryaj mwen an menn.